Amis auditeurs, auditrices, téléspectateurs et téléspectatrices, bonsoir et bonjour, sa depann a ki lè n ap gade ti videyo sa. Aprèmidi a, nou vle pale de yon peyi ke ni ou menm, ni mwen menm renmen, se pastè nou, frè nou, evanjelis Sadrah Cius. Mwen gen yon ti koze mwen vle diskite avèk nou de yon jèn fi, yon jèn ayisyèn ke nou ede rantre Ozetazini. Istwa dam sa sitèlman tris, e si m ta pataje istwa vrèman avèk ou, istwa sa t ap touche kè w anpil. Ou t ap kriye, menm jan ke mwen menm mwen kriye. Men, akoz de respè ke m genyen pou jèn ayisyèn sa a, mwen p ap pataje angwas ke li te andire nan Meksik. Mwen p ap di w nan kisa ke l te ye. Sèlman kwè m, dam sa a pase anpil mizè. Yon mizè ke li pa t sipoze pase. Alò ke gen yon seri de òganizasyon amerikèn ki etabli o Meksik ki fè sanblan y ap ede Ayisyen. Alò ke se pòch yo y ap ede. Se youn nan bagay sa yo ki vle fè m panse pou m fè yon lòt batay pou pèp mwen an k ap pase mizè nan Meksik. Ebyen, m p ap pale plis non. Mwen vle kite w tande videyo dam sa a. E lè w gade dam sa a, w ap wè kòman ke se yon dam li timid. E li pa di, li pa vrèman pataje mizè l, ni angwas li, li sèlman voye yon videyo de remèsiman a ministè a. Men, tande l avèk kè. Epi m ap mande w pou w kapab fè m yon favè. Priye pou jèn dam sa a, pou Bondye kapab ouvri anpil wout pou li Ozetazini. Ke Bondye beni w. Se te frè w, zanmi w, Evanjelis Sadrah, ki renmen nou tout. Pase yon bòn aprèmidi. Bonswa tout moun ki pral gad videyo sa. Espesyalman avèk pastè Sadrah Cius. Bondye te voye l sou mwen ki te pou ede m antre pa bò isit Etazini. Kote m te Meksik, m pa t gen okenn moun, m pa t gen pèsòn ki te pou ede m antre isit la. M te jis met espwa m sou CBP One. Men Bondye se pa t sa ke l te vle, l te voye pastè Sadrah Cius sou wout mwen. E m p ap janm di pastè Sadrah Cius, men m p ap janm sispann di pastè Sadrah Cius mèsi pou sa l fè pou mwen e pou sa ke l ap kontinye fè pou mwen. Kote m te gwo vant Meksik, m pa t gen okenn moun, m pa t gen pèsòn ki te pou ede m nan Meksik. Men Bondye voye pastè Sadrah Cius sou wout mwen, m tounen di sa ankò, pou ede m. E m ap mande Bondye pou l pwoteje pastè Sadrah Cius avèk tout fanmi l. Pou Bondye ogmante ane plis ke sa li genyen. Pou Bondye pwoteje l, beni l avèk tout fanmi li. M pa gen mo pou m di pastè Sadrah Cius. M pa gen okenn, okenn, okenn mo pou m di pastè Sadrah Cius. Paske li soti lwen ansanm avè m pou m rive la, jiskaske m akouche isit. Bondye sa gran. Avèk pastè Sadrah Cius. E m voye yon gwo, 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 gwo bout salitasyon bay pastè Sadrah Cius avèk tout fanmi l, avèk tout staff la, espesyalman ak pastè Sadrah Cius. Ke Bondye pwoteje w, ke Bondye pase ansanm avè w, ke Bondye fè w ede lòt moun. ke nan nesesite, ki bezwen èd, menm jan ke m te bezwen èd, ou te ede m, ke Bondye mete plis sou lavi w, plis pawòl nan kè w, plis bon kè ke jan w gen bon kè a, pou ede lòt moun ki nan bezwen. E m swete ke nou pase yon bòn jounen nan le nom de Jésus. Si w te aprann yon bagay de videyo sa, fè m yon plezi. Mwen ta kontan anpil pou ta pataje videyo sa avèk zanmi w ak frè w, paske lè w fè sa, ou ede travay nou an mache. If you've learned something from this video, don't hesitate to share it with your friends. Because when you do so, you are helping this ministry, the migrant ministry that we have all across the world. Thank you so very much. Se te zanmi w, frè w, pastè w, evanjelis Sadrack Cius.